Pitit gason, m te di w m ap pran w! M te di w m ap pran w! E mwen k fè demagoji a! Nou pral respekte granmoun ajenou! Pitit gason, m te di w m ap pran w! M te di w m ap pran w! Jodi a e dènye jou pou w pitit gason. Tou touye li menn. M kòmanse granmoun, m pa ka travay ankò non. M santi m kòmanse fatige. Sa fè lontan m pa wè pè envizib, pè mal pou kwè. Youn nèg sa yo pa tcheke m. Ah, tafya m kòmanse fini. Ya, bon m rive nan baz la pou m wè si m wè Kelo. Ke m pa janm pase nan baz la. M pral met baz la cho la. E m pa jwenn nèg la gentan ale menn. Mwen l te wè, kanmenm e mwen pou misye te wè. Kèt mesye, gade m rive nan baz la m pa wè Kelo. M fè kostim la, m wè si nèg yo pap ban m baz la. Ah bon? Bon. Ap gen la ankò e pa. E dat nou pa wè menm, depi avan yo pa ban m baz menm. Ah. Konnen menn, nou poze n gen bagay nou n ap jwe. Bwè tafya la. W ap pran bay? Gwo bay 7 mò bwè wi. Ah, ou genlè gen kèk kòb ki tonbe. Non menn, e pa kòb ki tonbe non papa. Sa rèd, sa rèd. M poze m. A gen gou poul. A gen gou poul. M pa posede move bagay non menn. Ah bon sa bon sa rèd anpil. Kot lòt mesye yo? Ah m pa gen kontwòl nèg yo non papa. Mwen lòt mesye yo pa bay baz la menm nan, sa k pase menm? Ah avè menn e mwen k fè nèg yo pa vin la papa. M ap pale a nèg yo menn li di nèg yo pè demagoji menn. Men! Oh. Ki pè ou di la? Sa k pase? Yo, pa pale m de pè sa menm menn. Ah monchè vin chita monchè. Pè sa li k te manje mari vwazin nan la poutèt yon kòb li dwe l wi. Yo, ou gate, ou gate anpil wi menn. Ah pou pè ti pè, pè demagoji ou pè menn. Ah monchè, ah, ou blom monchè. E kwè m konnen n pa janm konn pè moun menn. Ah monchè. Yo menn, ou pa konn pè a. M pral rakonte w istwa pè sa. M leve nan bouk la a pè a menn. Pè sa e gwo malfektè l ye nan bouk la. Ou wè pè sa? Li manje yon ti pitit. Poutèt pile l pile l. Pa pale m de pè sa menm. Epitou konn sa l fè a zonbi yo? Li pran men l vire jaden pou li pou l manje moun wi. Sa fè tris tou papa. Lè m tande pè a manje yon nèg avanyè la menn poutèt yon pye bannann. Epi e sa k plis motive m baz kòmsi menn pou m takle pè a. E m pap ba w manti nenpòt kote m kwaze avè l m ap kraze l menn. M ap kraze l. Avanyè baz, m kwaze a misye. Vin chita papa. Kapon, vin chita papa. Kòm ou di m vin chita, m vin chita paske e nan baz la m rive la, men depi ou pale m de pè, bagay yo rele pè demagoji sa m pa ladan non, menm tras pè sa m pè. Sa e ka madan degoutan m t al vann, madan degoutan vann bon tafya. Pè demagoji, pè demagoji. Oh! Pè envizib. Bagay sa, Kelo, m pa avè w. Depi e bagay pè sa, m pa avè w menm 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 menm. TPF, yo, ou konn kòman team nan ye menn. E team a kran, what the fuck a kran menn. Men w pa ka pè pèsòn. Non, pè sa twò malfektè. E pran l al pran wi pou l manje moun. Yo, ban m di w, ou wè lè kòmsi m fin rale, avèk lè kòmsi m fin bwè, men m pa bezwen konn si pè a te djab, si l te malfektè, si l te bandi. Bon nèg ki pi bandi, men, n ap kraze yo, men. Monchè, antouka mwen menm, antouka mwen menm, m retire tèt mwen nan dosye a. M pa nan pè sa menm. M pè pè sa, m pè l anpil. M pa nan pè a ankò. Ah, menm non pè sa, m pa ta renmen tande. Yo, ban m di w yon bagay. Dekonseye w ap dekonseye m la menn. Yo, ban m di w yon bagay menn. Ou avè m, ou avè m. Ou pa avè m, ou pa avè m. Sèl sa m konnen menn, nève kote m jwenn pè a, m ap kraze l ba l. Ou pa ka jèn gason pou w lach konsa, yon pè malfektè konsa menn. Yon nèg yo di malfektè. Yo di, mwen menm m toujou di sa baz. Yo di misye malfektè, men pou mwen l poko malfektè baz. Mwen anfòm wi, pa envizib. Kòman lòt M pa janm wè konpè. Monchè, bagay yo tèlman di pou mwen kounya m pa mache ankò. Bon, m menm panse lage w lage m paske m pa janm wè w. Non, wi, bagay yo tèt anba pou mwen kounya m p ap ba w manti. Bon, fiyèl mouri, konpè kaba. M panse kite w kite m. Non, konpè, non, se pa sa, se pa sa. Bon, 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 bon. M konnen w konpè. Kay pou ou, kay pou ou, konpè. Ou mèt pran chèz ou chita, konpè. Kay pou ou. An wi. Avanse konpè. Avanse konpè monchè. Vin pale koze. Tann dat nou pa wè nou pa pale. Nou pa pale menm. Monchè, kòman fanmi yo ye? Ah tout moun anfòm. E koze m ap fè konpè. Sa w di m la? E mwen k ap fè lapli e lebotan nan zòn nan. Zòn nan sou kontwòl mwen. Mwen k ap feraye. Bon, se ou k ap feraye kounya a? Paske ou wè kòmsi si m kwaze a misye a boutèy sa nan menm baz, m tou kraze l nan tèt li menm. M pa ladan. Lòt nèg yo yon bann kapon parèy yo ye. M nik pale de pè a la, ou pa wè youn pa met pye yo la menm. Se aah patnè m yo depi avè m pa wè yo mesye. Fò m tcheke yo nan baz la yo. Monchè ou di m se ou k ap feraye kounya. Bon tè gon ensidan te rive yon jèn gason. Wi konpè. Wi yon ti jèn gason ki te konn derespektan avè m. Ah ou konnen m pa jwe. Ou konnen m pa jwe. M konnen w pa jwe depi lontan. M pa ba li yon, m pa ba li 3 jou. Enben konpè, ou vin gate. Mwen menm, m pa ba yo yon jou non. Ou pa ba yo yon jou. Ban m di w, menm se mwen ki te vle jwe avè l, ou konnen sa m ap di w la, men ou konnen, fanmi an pa gen lajan. Yo, motherfucker, ap gen la kolòn. Sa gen la bro. Poze Jah Rastafari gangsta se nan lisi a li bon bouk la k go. Sa k pase mesye? Ou pa janm kite bagay Rastafari sa menm. Oh, bliye man. Ou konnen e pou nou. Yo ap konba man. Yo, kilè w ap kite bwè kleren? Don nan, misye sot fè m fache la wi. M fè 3 jou pou li. Konpè, nan bagay malfektè. Pa gen koze, pa gen lajan. Se moun n ap manje, nou manje moun nou fini. M konnen konpè, m konnen, men ou konnen ban m yon bagay, gen bagay tou fò ou konnen, ou konn sa m vle di w la. Ebyen sa m ap di w la konpè. Konpè, pandan semèn sa yo, e mò sou mò. Bon m te fè gon zonbi rebèl met nan jaden an poze pou l veye moun mwen epi gon ti jenòm, gon ti bòy kawote sa konsa epi l al antre l al vòlè bannann la pou la zonbi an zonbi an kenbe l ou gentan wè sa m ap di a konpè aktyèlman la misye nan jouk mwen l ap travay. Misye sot fè m fon fache la. Sa w gen a misye menm? 3 pè nan zòn nan ki pi malfektè. Gen youn ki tèlman malfektè, li tiye moun pou dan griyen nan zòn nan. Ebyen si te pè yo pou m tande, pou m tande kiyès ki pi malfektè. Gen pè anvayi. Pè anvayi. Pè mal pou kwè. Avèk pè demagoji. Oh! Demagoji mesye, demagoji, demagoji, demagoji. Wa di w te konnen tou. Wa di w te konnen. Demagoji mesye. Wa di w te konnen pè. Ban m nouvèl ti zonbi w te pran okay la non. Li toujou nan men w. Ban m sa non, ban m sa. Wè zonbi sa, m pap ka ba w l. M gon lòt zonbi, yon zonbi rebèl. Misye parese. E konpè mwen depi lontan. Ou konn bagay yo. M ap ba w sa. Bon l parese w ap ban mwen l. Konpè! Se paske konpè m ou ye wi. Si w pa t konpè m pa ta ka ba w zonbi sa non. Ou tèlman l travay tou. M fè l travay men l parese. Chak lè nèg pale m di nèg sa mesye sanm li gate. Anbyen Kelo, ou deja echwe. Don Mikel, sa m di w la e sa. Pwoche non Don Mikel, men chita non menm. Pè sa menm, yon pè m tèlman pa vle wè nan bouk la. Epi misye ap pale m de pè a. Bon, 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 ey, ou pa wè grenn misye e gwo bwason l bwè kounya depi lè nou pa wè l la. Mwen ap pale demagoji, mwen m fè silans. Paske menm vwa m m pap kite nèg sa tande. Tèlman m pè nèg sa. Mesi. Talè mesi. Yo, bro, menm lè m pa bwè. Antouka, m pa avè w. M konprann, m konprann. Bon, m gen lòt bagay m ka fè pou li, epi pou konnen, ben, 500 sa m pa ba w l, non. M pa ba w l. Ah, konpè, woy, konpè, mwen menm. Non, non, m te mande w yon sekrè, ou pa t ban mwen, mwen m pa ba w sekrè sa. Ou konn sekrè m tou, konpè. Ou konn sekrè m. Pi gwo sekrè m ou konnen. Ben, oke, m a gentan ba w l, men m pa ba w l jodi. Ah, ben, oke, konpè. Bon, m poko, depi m maten m poko manje non menn. Sa e premye kiyè diri m pran la, a li gou poul. Mesye, sa nan menm depi maten tou. E ban m di nou non mesye. E lè m fin elimine pè demagoji mesye, n ap fè yon gran fèt. Ey, depi w ap pale de pè sa m prale. Zanmi mwen di w, m pa nan pè sa menm menm menm. Ok frè m. E mouri l bezwen mouri. Mwen tal touye pè demagoji pou kò w. Mwen m pa avè w zanmi. Misye ap mouri. W ap mouri. W ap mouri Kelo. Kòm nou menm nou pè misye, men non, m pa nan misye. Yon ti kras non mesye. Mesye menm menm menm. Aprè mesye, m kwaze a misye mesye. Pandan se tan m ap avanse sou misye, m pa konn si e tande misye gentan tande m di m pral kraze l mesye. Sa l fè w? Lè boule misye kouri. Mwen m te di w m pa janm jwe ak pèsonn. Konpè. E mwen k pè demagoji a. Konpè. E mwen k pè demagoji a. Non monchè, e pa pè l pè w non menn. Ah ou mouri. Bon m di w, misye kouri. Bon kouri a. Li ka kouri, ou mouri. Ah mesye yon bann lach nou ye mesye. M pa t janm panse n te lach konsa non. Lach. M di nou nèg a pè m mesye. M pè m wi menn. Tafya sa, m ret kwè e dènye tafya m ap bwè nan men Kelo. Trè byento m gen pou m al nan lanmò. Yo, m gon bagay m pral jere pou ti frè m nan la. Ebyen al jere sa non. M pral jere sa byen rapid la menn epi m ap rejwenn ou. Men n ap pale. Rejwenn ou menn. M te pase nan baz la, Kelo, fò w chanje bagay yo. Pa pale konsa, pè a touye w. Pè a malfektè anpil wi zanmi. M ap touye pè a anvan. Li malfektè anpil wi zanmi. Li ka rele m yo di m ou mouri. Bon m di w. M kite blòk la, m ale. M pale w patnè m. Mwen m bezwen w wi frè m. Monchè w gen grenn nan mouda w vre. Fè l fè w yon mirak. Fè m wè.